Vice 2K again. Everybody sing, everybody say. Yeah, yeah, yeah. Tande sa k pase. Samdi swa m t al nan yon ti plezi. Mwen fè yon rankont ki s on defi. Pase m marye mwen pè m ap tranble. Ak pwopozisyon malè k ap tonbe. Manmzèl di m mèt poze, talè li pral jere. Sware a se pou li, se avè m li vle fete. Lè mwen di l fòk m ale, m ap tounen pou m vin jere. Li gade m, li souri, li gentan wè m te sou manti. Wo. Gad on pwoblèm pou mwen. What am I gonna do now? Fanm nan gade m, li di m. Gade, monchè. Gade, pa gen zen sa nan men w. Pwoblèm. Nan mache chache. Nan mache chache, gad jan m jwenn. Nan mache chache, gad jan m jwenn. Papa Bondye, woy. Papa Bondye, woy, mizè p ap fini. Yon ti plezi ki lage m nan kouri. Yon ti plezi, woy. Papa Bondye, woy, mizè p ap fini. Yon ti soti ki lage m nan kouri. Eya, medam yo gon jan yo fete. Si w pa pè pa menm prezante. Se swa ou pran nan cho, one life to live. Si w pa ka pran chalè, jete w ti. Papa Bondye, woy, mizè p ap fini. Mizè p ap fini. Yon ti plezi ki lage m nan kouri. Gade, gade, monchè. Men sa l di m wi. Ou pa gen zen sa nan men w. Gade yon konpa. William New Jersey, ou ka jere sa. Mache chache, gad jan m jwenn. Nan mache chache, gad jan m jwenn. Pa gen zen sa nan men w. Fanm nan gade m, li di mwen. Pa gen zen sa nan men w. Li di mwen pa gen zen sa. Pa gen zen sa nan men w. Pa ka siye kajou sa. Ti tanbou. Jan konnen m move, jan konnen m pa jwe. Ou pa gen zen sa. Li di mwen pa ka jere l, li di m pa ka demare l. Oh, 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 oh. Ou pa ka jere sa. Li di m kale kò sou mwen, deplase la goto. Oh, oh, ou pa gen zen sa. Jan m wè la, ou poko ka jwe pwolongasyon. Oh, oh, ou pa ka jere sa. Nan ka sa. Ranje kò w, men pa janm kòb la rive. Bay kòd, bay kòd, bay kòd, bay kòd. Ou pa gen zen sa nan men w. Nou fèk kòmanse. Lifetime garanti. Steven Benjamin men djaz ou. Ti, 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 tanbou. Jan konnen m move, jan konnen m mechan. Ou pa gen zen sa. Li di mwen pa ka jere l, li di m pa ka demare l. Oh, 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 oh. Ou pa ka jere sa. Li di m kale kò sou mwen, deplase la goto. Oh, oh. Ou pa gen zen sa. Jan m wè la, ou poko ka jwe pwolongasyon. Oh, oh. Ou pa ka jere sa. Nan ka sa. Ranje kò w, men pa janm kòd la rive. Bay kòd, bay kòd, bay kòd, bay kòd. Ou pa gen zen sa nan men w. Oh, oh, Roberto, kilè m tande gita sa deja? Non monchè. Se bon l bon. Staff Vice 2K nan New York City a, toujou resan. Al kwè sa tande cheri, tizè kou wè m. It's a brand new one, y'all. Everybody say, let's go. Yo, se Roberto Martino, chèf revolisyon, Vice 2K a k ap di w, w ap tande Annie Love, Annie Love, avèk Final Touch, Final Touch, Touch, nan World, World, World Radio, World, World. Bagay move, bagay move, move, konpa. Leve men nou, leve men nou, leve men nou. Leve, leve, listen. Jazz sa. Listen. Gon afè de party k ap pale la. Hey, yo pa two lage l sou air la non. Oh. E bon bagay piblik. E bon bagay piblik. Ok, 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 ok. Tande, tout moun disregard sa m fèk sot di a la. But gon bagay de party k ap pale la. M pa ka pale l. M pa ka pale l. Nou pa envite. But Final Touch envite. Ou konprann? Tande tenten. Paske w espesyal. Paske li espesyal vrèman. Ah, mesye. Mesye, n ap fè m envite nou la chak madi. Ah, se mwen menm jan nou vibe la, wi la. Annie Love pa ladan. Ah, non, Annie, oh, man. Annie son timoun k ap, li ba lòt bò, l ap pale anpil. Depi w di sa, m konprann sa, m deja konprann sa l ye. Ok, Luckson envite Final Touch, men m envite Annie Love. Ah, bon. Gad on ka. Don't worry. Misye kraze bagay la, wi. N ap fout kite Annie Love dèyè this time, huh? It's the first time you got the love, right? You got, ou pa ka jalou ankò. So chak semèn toujou jalou, paske chak fwa nou gen guest, yo toujou pote yon bagay pou mwen, yo pa pote bagay pou mwen. Kounye a, yo pote yon bagay pou Final Touch. Ou fè special, paske ou envite. Nou te di sa, nou te di nou pot kado pou mwen. Ah, mwen renmen sa nèt. I got you. Yes, my brother, yes. E sa mwen renmen. Mesye, mesye, nou wè nou menm. Listen. Chak time ou gentan anndan, Annie Love ap tann deyò a toujou. E sa mwen renmen tande. E sa mwen renmen tande a. Oh, I'm getting, oh, I'm getting bamboo. Wi. DJ a busy, paske DJ pral nan dekachte. Wi. And then by the time DJ vini pou l rekachte Annie Love, so. Non. Mesye. M a make sure ke m la on time pou l anvan tout moun, pou l la anvan tout moun. Listen, that's the love. Nou wè menm si konpa, se nouvo best friend Final Touch. Yo te mèt best friend ou paske konn yon bagay, yo p ap la lòt semèn, se mwen k ap la. Ah, yo p ap la? So, m ap tann nou lòt semèn. Mesye, mesye, n ap ale off the air. I got you. Okay. I got your back. Se sa m renmen tande a. Listen, Final Touch. Emergency Konpa got your back. Sa mwen, Emergency Konpa Touch. Ba l priyorite aswè a. Thank you, thank you, brother. E sa m renmen, e sa m renmen an. Men sa m t ap tann nan. Men sa m t ap tann nan, Bondye. I got you. M renmen, Ou wè? M renmen misye nèt li menm. You M renmen sa, eh. Paske, an bay verite. I mean, you don't have to worry about that, okay? Who's your back? Who helps you out? Let's keep it real. Emergency Konpa! Whatever. Okay. But you know what? Enjoy the night. 'Cause it's just one night. M swete tou Final ou jwe nan next fèt nou pral fè an, man. Monchè, m ta renmen sa, man. Tcheke m, ou konprann, just holla at me early. M pa konnen si se avèk manager pou nou jwenn ou si se pou nou jwenn directly. Ou wè manager Annie Love? Nou pa bezwen worry. Depi n lage yon ti flè nan men n, that's it. Oh, ok. Oh, nou pale nan Stop and Shop la, n ap achte yon ti flè. Yon ti chocolate. Oh, man. Yon ti bwat chokola, she's good. Ok. Enjoy. Men sa sèlman m ap di w. Enjoy. Lòt semèn lè yo pa la, m a wè sa w ap fè. We still gonna send somebody. I got your back. Ou pa tande bagay la? Can you just tell them the truth? They got my back, wi, Ou p ap di yo truth la? Eh? Ou p ap di yo verite? Sa li la? Ou p ap di yo verite? Ki verite sa? Ou p ap di yo? Ki verite? You don't tell them the amount of work that Annie Love put in to make sure that your stuff goes down. Pa kraze vibe moun la. Oh, okay. Michael come back and Emergency Konpa got your back. Men sa li ye. Men sa, men bagay la. Annie Love. What's up? Wè sa nèg yo ap di la, kounya la? Wè lòt bagay w ap di yo? Bagay sa yo poko enpòtan. Oh, okay. Pou le moman la. Lè nèg yo ale, sa w ap di yo. Y ap enpòtan, then. 'Cause I'm like, listen. Wè lè nan machin nan pita, lè m al lage w lakay ou? Non, it's all love. Yeah, all love. Very. But pou le moman la, You gonna enjoy it? Emergency Konpa all the way. You know what? Konprann? I'll let you enjoy it tonight. Yes. Merry Christmas. Ou lòt bagay w ap di ankò? Yeah, m ap di w Merry Christmas paske mwen pot men Emergency Konpa pou ou. So Merry Christmas. Bon, pote Emergency Konpa pou ou. Yeah. Kòm Christmas gift ou. Yeah. Ou konprann? Bèl present, yon gwo package ankò. Yeah, de, twa gwo package. Non, men se serye, se serye, se Annie ki mennen Emergency nan kay la jodi a. Epi DJ Touch byen resevwa yo. Ah wi. Yeah. Sa se sa nèt. Oh, we got division right here. Ah wi. Li ba Emergency Konpa touch pa. Ah wi, men sa m renmen an, gason. Paske chak moun ki vin la, se pou Annie Love yo vini. Èske w konprann? Always ladies first. Gon yon patnè ki rele Bob Sam, misye vin la l pote flè. That's my dude, man. Pou Annie Love. Li pa pote yon klasik. Big up, big up Bob Sam. Big up Bob Sam. Sa se atis pa m, m kanpe dèyè l. Ah wi. That's, listen, ou wè performance li te lage nan Appreciation Bash la? I was like, dude, that's like the Haitian Maxwell. Ou pa ta panse sa, non, Bob Sam gon talan nan bouda l, man. Bob Sam te just menm atis sware an. Tou kareman. E se pa t yon bagay ki te planifye pou l te fèt. Premye bagay ki bon lakay Bob Sam antanke atis, li toujou alè. Li konnen li p ap jwe sou playback, but misye vini, li vini avan lè nou te bay lan, pou l kapab gentan set up tout bagay, pou e pa lè yo rele l pou l ap, bon, m panse ke misye te fè yon good job nan tout sans. Exactly. And very humble, I might add. Ou sipoze gen prensip lè w se yon atis konsa. Very, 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 that's the one thing we did talk about with him. Very humble. You know, a lot of artists. Thank you for listening. They, big up, big up. Sexy beef! But Oh, m ap voye shout out pou Renette Guerrier ki Oh yeah, the makeup artist. Yes. Definitely talented. Yo, New mesdames. Friends ki ap tande nou tou. Yo anpil, wi. Kirby, Bronx, New York, anfòm. Yo anpil. Yeah, telefòn nan pa nan men m kounya. Nou gen moun Atlanta ki branche. They're actually like, how do they find out more about Emergency Konpa, is what they ask. Yeah. Nou gen moun DJ Touch gen rezon, wi. I'm sorry, you know. De twa moun Facebook k ap tande radyo a la, oh, Annie Love, mwen ta renmen wè w. Oh, yeah. Of course. Èske w wè? Ou better go slow. Èske w wè? Èske w wè m ap di, I got your back, DJ Touch. You know what, bro? Bon, m pral debranche w sou radyo a. Paske, no, you too much. Annie Love pa gen love vre. I do. Love, non, men. You gotta understand. I show love to everybody. I don't care. Ricardo son pwa pou li, se marye. Kote w wè yo rele l Annie Love la, pitit mwen. E pa ti love li gen deyò a, non. But ban m di w though, there's one thing about Annie Love ki fè l te jwenn non sa, se paske kote w wè l ap lave bouda w la, si ke ou fè yon bagay ki pa bon, at the same time, nenpòt sa w ap fè a, if she can, she got your back. You know what I'm saying? That, sa se yon bagay de Annie Love, I gotta say. But sa e kounya sa m ap di pase. Apre sa w fini? Apre sa m tou fini avè w la. Paske kounya sa m ap fè de emergency touch. Woy! Epi that's it. Emergency final touch. Ah wi. Ah wi, that's it. Ou gen moun ki branche Atlanta, yo mande kijan, because they said they're not from Boston, but they love what you guys are doing. Yo basically, how do they get in touch with Emergency Konpa? How can Emergency Konpa get to Atlanta? Ok, yo kapab tande nou sou TuneIn. Li se Bell Top, Bell Top Radio on TuneIn. Yo kapab tande nou sou belltopboston.com. Belltopboston.com. Every morning, Monday to Friday, 10 to 12. E yo kapab rele tou sou, m pa sonje nimewo journal la. M pa sonje journal la, but yo kapab tou rete konekte avèk Laspik oubyen Lucky. Donk, y ap konekte avèk mwen sou Facebook. Se Laspik Rhythm. Y ap jwenn mwen. Rhythm. Rhythm. Ok, kon kisa m ap fè? Avan w ale, m ap pran tout enfòmasyon an, epi n ap lage li sou Facebook nou, n ap lage li sou website la, pou yo ka konekte avè nou. Yeah, ou gen nimewo la, rapidman, nou ka la. Ou jwenn li sou. Ou jwenn li? There we go, you know. Go ahead, go ahead, go ahead, announce it. I know. Emergency a pa nan jwèt, non. M gen manager m avè m. If you wanna listen in USA, it's 712-432-8869. You heard that. 712-432-8869. 712 432 8869. Si w ap tande Sendomeng, ou kapab rele nan nimewo sa, 857 947 39 26, 857 947 3926 pou moun Sendomeng yo. Sou TuneIn nan, y ap just tape Bell Top. Epi y ap jwenn yon gwo B, yon gwo B like Boston. Okay. Gotcha, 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 gotcha. M gon lòt kesyon. Gwo B tankou Big DJ Touch. Yes! Oh, Jezi. Wow. M avè nou nèt aswè a. Anmwey! W ap kite. We still love you. Oh my God. Ti love aswè. Ah wi. Oh my God. Ok, next show live Emergency Konpa, Final Touch ap jwe. Yes. Epi Annie Love ap prezante sware a avèk. Ah wi. There you go. There you go. There you go. Epi that's it. Sa se yon virtual kontra, wi. Rale Ou konnen m ekri kontra. Sa se on virtual kontra li ye. Definitely. M tou gen manager avèk mwen, manager show a tou avè m la, l ap fè kontra avèk nou. Epi that's it. So, gon, non, ou te mèt pale. No, go ahead, go ahead. Non, se moun yo k ap voye mesaj. M ap eseye tcheke kesyon yo, Mesaj k ap tonbe la konsa. Yo konnen I'm good for getting all their questions in. So I'm trying to get as many in as possible. So they said, what? Ok, so on kesyon yo voye, yo mande konsa, èske Emergency Konpa ap tounen a physical brick and mortar business since you have all these aspects to you? Deja Emergency Konpa se on biznis. Wi, yo bezwen konnen si n ap gen yon biznis tankou yon kote. Yo bezwen si n ap lwe yon kote, si n ap fè yon biznis paske nou ede moun avèk all that stuff. So they want to know where your office is. Yeah, se Main Street, not River Street. 524 Main Street. Non, se pa Main Street, men River Street, Manhattan. Wi. So, Se la ofis la. Se ofis la, se la. Nou deja gen ofis la deja, jan moun yo di la. Ok. Yeah, nou deja gen. 524 Main Street in Boston, Ok. Manhattan. Manhattan. Ok. Manhattan. River Street. W ap sonnen bèl la. Epi n ap reponn ou nan top la. N ap reponn ou nan top la. Okay. So, do they need to make an appointment if they have a family member or somebody that needs help with show up anytime, paperwork we open. or Anytime. Your hours of operation? 8 to 8. 8 to, ooh, bèl lè. Tout moun ap toujou rive. 8 pou 8. That's good, that's good. Okay. Alrighty then. So, Emergency Konpa is in the building with Konpa Extreme. DJ Final Touch, m oblije ret quiet jodi a. Ah wi. M kite w pran ti love la. Ah yes. Ou te mèt kite m pran love la nèt. Merry Christmas. Nèt, Annie Love, nèt. Non, m konn sa. Pita. Merry Christmas. W a jwenn love pa w. So what we're gonna do right now, Yeah. This Friday, we have, like you guys heard, we have a big event at City Limits. It's 509 and Classic. Oh, yeah, that's right. Right? Doors open at 9. Ki pri? I think it's 25. 25? I think so. Yeah, it's 25. 25. So make sure you guys go out and check out City Limits, 509 and our very own Classic. 509. 509. Sam. Classic Malida. Avèk Malida. Big up to Miss Malida as well. We also have Sekla and Harmonique. Is that at Mosley's? Yeah, I think so. Mosley's. Mosley's. Yeah. So Sekla at Harmonique, Sekla and Harmonique on Saturday at Mosley. Just go on our Facebook, you'll see some of the posters up, flyers up. Make sure you guys get out, enjoy your Christmas, have a great event this get to some of the events. And of course, Thursday night, kote y ap branche la, tout moun ap nan deka. Dekachte m. Dekachte m. While after dekachte m, epi yo pral vin rekachte nou. Non, private party ke m pa envite. Ah, se after party a, Ke m pa envite, so m oblije ret too quiet. Annie Love. You know. Next time. It's okay. You are the next. It's okay. Do you know why? Paske depi m pa la, fèt la pa, depi m pa la, fèt la pa mache byen. Manti, manti, I'm kidding. No, Depi Annie pa la, fèt la manke on bagay. Ap manke on bagay, vrèman. Lè m parèt, m pral fulfill Men l ap gen dwèt. Let me tell you something. Bon. Ap manke love, men ap gen dwèt. Ok. Ou vin pou mwen aswè a? Ok. Ou vin pou mwen aswè a. It's cool. It's Touch. Oh, go, yes. I like that, man. Touch. Men m gen enpresyon, m gen enpresyon se scotch lan ou sot bay lan ki Li tiye m. Wi, se sa li ye. Se la l E ti scotch lan, il pran. A li te gentan ban m bèl akèy la nan pòt la. Men misye sot byen resevwa m la. Ah, wi. Li te sere zavwa li. Mesye m apresye sa anpil. Paske m pran anpil abi anba Annie Love. Sa m sot tande a li nouvo, ou pa janm tande l deja. Sa se afè pa l li ye, li k fè l. Non, men se final touch lan li ye. Wi, sa se dènye touch la. Dènye. You know what? Monchè ou bon tande papa. Ah, mèsi. Non, men Annie bon anpil tou. Ou konnen m pa, you know, let me tell you something. Ou wè m ret tou dousman? E paske m konnen jou m ta di yo, ok, m pa la, l ap rele anmwe. What's up? Wè tout sa k ap pale aswè a la? Ou fèmen mic, you close the mic. So Final Touch gen yon bagay, lè l pa renmen, li di, whoop, li desann mic la. Depi m pale bagay kite, whoop, mic la go down. E li teknisyen. Ah, ou wè sa, tout bon. No, but what's up? Tout bagay ki pale ki sa? Hein? Tout bagay ki pale aswè ki sa? Tout bagay k ap pale aswè a la. Yep. Sa se yon bagay in-house. In-house. Bagay piblik tou. at the same time, ou menm w ap jwenn pa w lè lè pa w rive. But aswè a la se lè Final Touch li ye avèk Emergency Emergency Konpa. Konpa! You know, Ou te relax. Bon, m pral end party a. Paske Emergency Konpa vini, yo show love, men li lè pou yo ale. Oh! Ani love, wi. Kounya la, wi. So, ou gen 45 minit, 30 minit avè m. San yo. San yo menm, wi. So, m pral met pou ou talè. Men se nou pa t rete, wi. But, avan, oh. Oh, oh. But, avan yo ale, if you guys wanna give your last shout outs, Facebook, Instagram, Twitter, everything, any events that y'all participating with or for, like I know, I'm toujou wè Emergency Konpa sou flyer, tout kote. Tout kote. So whatever you guys have going on, definitely, definitely, if you guys want to take a minute to think about it and announce it, y'all more than welcome. While they're working on that, you guys do not forget January 9th, the place to be is Club Mora Biza. I hope I'm saying it right, AKA Dream Lounge. We have Alan Cave that will be in the building alongside Vilks from Identity. That's room one. We also gonna have a downstairs, the reggae room with Junior Rodigan, Clever Kid. We got Hot World Radio DJs. DJ Mayut will be in the building. So make sure you guys get your tickets. Tickets are only $20. Two McDonald meals. That's it. Two McDonald meals. That's it. So make sure you guys come out. If you have questions, you need VIP, you celebrating your birthday, definitely reach out to me on Facebook or reach out to Mitch Final Touch, and we'll definitely, definitely make sure we take care of you. Emergency Konpa, we expect y'all to be in the building, just so y'all know. Emergency Konpa la kanmenm. Konn figi nou. Emergency Konpa gonna be there. Ok, ma modifye non sa, yon ti kras reji, paske chak lè nou yon kote nou gon emergency. Bon. Se sa k fè nou oblije fè yon ti Bon, 9 janvye a nou pap emergency a ap ye pou nou rive la. N ap rete la, n ap rete la. N ap stream live jou sa, so n ap oblije la. Yeah, n ap oblije di, n ap fèmen tout pòt emergency. Tout pòt fèmen. 9 janvye. Tout anbilans pake. Renmen sa touch. Ah, m konnen w t ap renmen sa. Sa e pou ou menm li te ye, man. Avan Final Touch mete m deyò la, nou gen yon pakèt moun ki branche sou Facebook avèk sou WhatsApp lan, gen kèk fowòm ki branche. M ap salye tout staff Emergency Konpa Forum nan ki ap tande show sa a aswè a. Gen anpil ladan yo se premye fwa y ap tande l. Donk, mesye dam, chak madi swa, 8 è, m vle ke nou tande emisyon sa a. Ok? Chak madi swa, m vle nou tande l. E tout lòt zanmi m ki branche, k ap tande sou atravè entènèt lan, donk randevou an chak madi. Menm si m pa la, e m vle ke nou branche, e m ap make sure ke m branche tou lè y ap fè, lè y ap fè deba nan show sa a, pou n ap text mwen, pou n ap fè deba pa nou tou nan text, pou n ap di m ke nou, pou m make sure ke nou branche show sa a, paske li enpòtan. Li enpòtan pou mwen kounye a tou. Bon men Ricardo di m li menm li èske n pa ka fè l mèkredi tou paske l pa ka rete tann jis madi pou l tande Amy Love bon bagay sa son pwoblèm. Di l konsa ke si l pa ka tann dimanch I do a relationship a little relationship show with Prince Noble so he could tune in Sundays at 6 p.m. 6 p.m. on Hot World Radio. Did you get it? So tell him he could tune in Big then. shout out to Pretty Keisha Orlando ki di m radyo a cho la jodi an. Emergency Konpa, Final Touch, Annie Love, Luckson, voye dlo sou moun sa yo pou mwen. Mwen te okipe, alò sa se mesaj, mwen te okipe, lè m wè ou share link lan, mwen kouri al branche. W ap voye shout out la pou mwen kanmenm. Big up, big up. Christina Marie Moise ki Michigan. Yo di poukisa nou pa rete pou pi lontan. I can't, I can't. E pa menm menm non. Emergency gon, yo gon emergency la, fò y ale. Gen Kisha Pierre ki ap tande radyo a Everett. Big up Kisha. Li di li kontan, li kontan tande show sa. Donk se pa jodi an sèlman pou nou tande. Thanks guys, n apresye sa anpil wi. Gen Camilla k ap tande radyo a Rivè a. Big up Camilla. Big up Ricardo k ap Camilla. tande jis New Hampshire avèk tout madanm li. Big up, big up. Big ups. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou konn kilè, ou konn kilè Annie Love ap jwenn chans sa? Li lè nou kite, mesye. Mesye. Sorry guys, we have to go. The backbone. Nou si nou oblije ale kounye a la. M fin abitye avè nou la, mesye. We definitely have It's hot. Lè m fin abitye We'll be avè back soon. They'll be back. Night, so. January 9th, they'll be in the building. Definitely. So, nap, nap. It's all family, all love. And you guys are always welcome. Then tout moun ki t ap poze kesyon yo tou, m salye yo. Oh, man. E m espere ke y ap tande m chak maten. Yep, tune in. Sou TuneIn avèk sou 3, Ba yo info ankò, mesye. Ba yo info Ba l ankò. Ok, se sou TuneIn nan, se Bell Top. Ok. Bell Top. BEL Top. Epi yo kapab tande sou belltopboston.com. Se chak maten, 10 è pou midi. Depi demen maten, kòmanse branche. Wi. Nou pa bezwen branche kounye a paske show sa e li moun tande. Men demen maten, ou te mèt branche. Demen maten, a branche m. Ou te mèt branche, ou te mèt branche, 10 è pou midi. Si w pa gen entènèt la kote w, toujou sonje rele nimewo sa yo, moun USA yo, 712 432 8869. 712 432 8869. Pou moun k ap tande Etazini yo, si w Sendomeng ou ta renmen tande radyo a tou, se 857 947 3926. E nou sou FM tou, se 107.5 pou moun ki Boston. 107.5, kèlkeswa kote w ye nan Boston. 7.5. Kounya la, se radyo sa a pou tande. E la m ye, kounya. E la n branche. Bèl bagay. Love. What's up? Love for love. Love, love, love. It's okay. Bon, mesye, nou ta renmen di nou mèsi anpil, ou konprann, pou vizit la, ou konprann, n apresye sa anpil, man. Non, se mwen pou di n mèsi paske m pa t ka tann madi an rive pou m te vin la. I was definitely on. Prèske chak jou m ap text avèk Annie pou m di, yeah, n ap la. E menm maten, m anvayi l. Sou Facebook, sou Instagram, I said, make sure you are there. I'm persistent. And on time, wi. Listen, I'm persistent. That's all that it is. I'm gonna make sure you there. Mwen te gentan dakò depi sou premye jou m text la. I do remember. But big ups to Emergency Konpa. Make sure you guys follow them on Facebook, Instagram. Make sure you guys tune in to Radio Bell Top Monday through Friday, 10 to 12. And anything you see their logo on, just make sure you guys go out and support. That's what it is. Okay? Kenbe la, Hot World Radio, Konpa Extreme. Yes! Li pa gon ti touch la, lè m prale la. Ah, non, fò m la, fò m bay touch la kanmenm. Oh, bèl, bèl. Se yon moman m switch. I love Fanatic. Pa fè m chanje bagay la. On gade touch la tonbe sou nou. Keep it locked right here, people. We'll be right back. Big up Emergency Konpa, man. Yes, yes. Yeah, suspense, baby. Yeah. This is Smokey Baby, Smokey Baby, Smokey Baby. Ou konn sa l ye deja. Chak madi depi l fè 8 è di swa, m pa koute lòt emisyon ke Annie Love Show, Annie Love Show. Sou Konpa Extreme avèk DJ Final Touch, Touch, sou Hot World Radio, Radio Jazz la, Radio Suspense Rabòday la, baby. Chef, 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 nou refè l, nou refè l, nou refè l ankò, nou refè l ankò. Gon seri de fanm, y ap pase pèmanan, yo pa agranman, tout tan y ap chanje koulè. Jodi yo black, demen w wè yo grimèl, po dèyè w tou nwè, w ap vin pran pòz grimèl. M pa ka imajine Kan si peu tan sa ta rive. Lavi m ta degrengole. Degrengole konsa. Degrengole desann konsa. M pa menm ka eksplike. Oh. Kan si peu tan ou ka devlope. Ti traka sa nan kè w pou mwen. Machè genlè w pa wè, pa kwè. Mwen renmen w, mwen renmen w, pa nou jan ou ye. Mwen damou, mwen damou, tolere jan ou ye. Mwen renmen w, mwen renmen w, pa nou jan ou ye. chalè. Di mwen tout sa m dwe fè. Di mwen tout sa m pa fè. Fòk nou rejwenn chalè, chalè lanmou. Fè m degrengole, degrengole, degrengole. M pa kwè w ta kite. Degrengole, degrengole, degrengole. Pou kont mwen, baby. Degrengole, degrengole, degrengole. M pa kwè w ta kite. Degrengole, degrengole. Ou kite m sou wout san destinasyon. Tankou bèl kab yo voye ale, ki pa jwenn van pou l remonte. Ou kite m sou wout san okenn direksyon. Sou chimen dwat pa janm fini, ou pa ka kite m ale. Say you leaving home, not ready pou m kite. M pa vle w kite. M pa deside padone paske w pa ka bliye. Come on, baby. Say you leaving home, not ready pou m kite. M pa deside padone paske w pa ka bliye. W ap fè m degrengole, degrengole, degrengole. M pa kwè w ta kite. Degrengole, degrengole, degrengole. Pou kont mwen, baby. Degrengole, degrengole, degrengole. Pou kont mwen, baby. Ooh, baby. I thought you were my baby, my baby. Oh, baby, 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 baby. Nou gen 3 an depi n renmen. Bèl moman ak vye mizè. Baby, it's okay. We in this together every day. Nou pase anpil, wi, se vre. Istwa nou chaje. But I'm here to stay. Doesn't matter what they got to say. Yo mèt priye Bondye pou nou separe, sa p ap ka rive. No, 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 lanmou pa peche. Yo mèt priye Bondye pou nou separe, sa p ap ka rive. No, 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 lanmou pa peche. Lanmou pa peche. Lanmou pa peche. Lanmou pa peche. Si m te fè w kriye, baby, padone m. Si m te maltrete w, cheri, eskize m. Wi, mwen korije, chanje pou tout bon. Ou ban m yon chans, mwen pwomèt m ap fè w kontan. I don't care what anybody has to say. Me and you will never separate. Yo mèt priye Bondye pou nou separe, sa p ap ka rive. No, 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 no. Lanmou pa peche. Yo mèt priye Bondye pou nou separe, sa p ap ka rive. Sa p ap ka rive. Lanmou pa peche. Lanmou pa peche. Baby. Lanmou pa peche. Lanmou pa peche. Lanmou pa peche. Hermano, we did it again. NUZ Entènasyonal lan. Epi, mete m sou sa. Yo mèt pale tout sa yo vle. p ap janm separe. Yo mèt pale tout sa yo vle. Lanmou pa peche. Yo p ap janm sispann kritike. Lanmou pa peche. Yo mèt kraze, yo mèt brize. Lanmou pa peche. Cheri, nou p ap janm separe. Bondye pou nou separe. Sa p ap ka rive. Sa p ap ka rive. Lanmou pa peche. Yo mèt priye pou n separe. Sa p ap rive. Lanmou pa peche. Ooh la, ooh la, yeah. Sexy beat. You know what it is. Yeah. Haitian Queen. Ou tankou solèy, lè w bò kote m se ou k klere chimen m. Lè w kenbe men m, ou mache avè m, an verite m pa pè anyen. Hey, se kòmsi m fèk renmen, tèlman m damou ti fanm sa. Ou se melodi an mwen, e ou se baton vyeyès an mwen. Chè ou te mèt ou mache lo, fanm mango nan solèy cho, m ap toujou leve pi wo. Baby. Te mèt yon fanm an nan geto, oubyen yon fanm ki sot anwo, an verite se ou m pito. Sweeter. You are my Haitian queen. Yeah, yeah. Avè m baby. Avè m baby. Malgre tout sa ki ta rive, avèk ou m ap toujou rete soude. Cheri an mwen. You are my Haitian queen. No, no. Avè m baby. Yeah, yeah. Malgre tout sa ki ta rive, lanmou sa p ap janm divize. Ooh, ooh la, ooh la, yeah. Ou san parèy, nan je m ou s on modèl, yeah. Eksepsyonèl, nan je m w ap toujou ret yon mèvèy, mèvèy, mèvèy. Pafwa m konn di dè mo blesan, pafwa m konn di dè mo ki pa bon. Cheri ou se baton pou m konbat ak lavi a. Cheri ou te mèt yon machin pou fanm mango nan solèy cho, m ap toujou leve w pi wo. Baby. Te mèt yon fanm an nan geto, oubyen yon fanm ki sot anwo, an verite se ou m pito. You are my Haitian queen. No, no. Avè m baby. Avè m baby. Malgre tout sa ki ta rive, avèk ou m ap toujou rete soude. Cheri an mwen. You are my Haitian queen. No, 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 no. Avè m baby. Malgre tout sa ki ta rive, lanmou sa p ap janm divize. Cheri, you my queen, baby. Sexy beef. Abò damou. Hey, hey, hey. Epi chanje konpa. Alò, menm si m pa marye avè w cheri, pito m fè w kado w bay. Sweetie, you feel me? M anvi fè ti bo pou ou. Konsa. Karese tout kò w. Konsa. Mennen w kote w pa t janm dwe ale. Konsa. Baby. Konsa. M anvi fè ti bo pou ou. Konsa. Karese tout kò w. Konsa. Mennen w kote w pa t janm dwe ale. Konsa, baby, konsa, baby, konsa. Alo la douceur. Konsa w te dous. Sexy beef. Gade. Gade blodè. aprann gouye. Sa k pase? N ap gouye. Sa k pase? N ap gouye. G-U. Medam chante. Mwen se yon fanm ki san parèy. Li pa lòt s on fanm ayisyèn. Mwen se yon fanm ki san parèy. Ti medam yo pouse yo bouje. Li pa lòt s on fanm ayisyèn. Mwen se yon fanm ki san parèy. Li pa lòt s on fanm ayisyèn. Ladies and gentlemen, Hot World Radio and Team Amway presents Saturday, January 9th, 2016, the Hot World Radio Anniversary Bash. Anniversary Bash. Featuring live on stage, the king of Konpa Love, Alan Cavé. M ap chache kijan pou m eksplike w touman. Vilks from Identity. And Boston's own Light Zone. Just one night, hold you tight, it's been long. It's all going down at 326 North Main Street at City Limits. Advance tickets are only $20. Showtime is 9 p.m. It's all being hosted by Prince Noble. Music by Hot World Radio DJs. For more info, call 617-290-5434 or 857-615-3991. Saturday, January 9th, 2016, Hot World Radio Anniversary Bash, the first big bash of the year. Already know it. Yeah, buddy. Bon! Yeah, buddy. M la, m la avè w. Say that, yeah, buddy. Ah, mè wi, mè wi, mè wi, mè wi. Bon. Final touch. Yeah. Kounye a, ou konnen vizitè yo pa la. So no, DJ No Clo. Sa k pase? Big up, big up, Emergency Konpa. I wish you guys are still here. Okay, because Si nou pa wè, li kache nan ti kwen la, avèk li pran ti microphone cordless la, li kache nan kwen la. Right now, tout pressure sou mwen. You know what I'm saying? So guys, come back. Okay. Listen, You are welcome, Big up, big up. No, no, no. On a serious note, big ups to Emergency Konpa, big ups to Lucky, last week, the entire Emergency Konpa fam. Yeah. Thank you for coming You forgot my boy. Ki boy? Oh, mezanmi. M chat, m di tout non tout moun, wi. Everybody, ou see sa? Wi, m di Nasby, Lucky, m di yo tout non yo, wi. M pa kwè non, but okay. The entire team. Sa vle di yo tout. Oh. Ou pa pale kreyòl ankò? M konnen kreyòl an malouk, men cat. But, Chanje langaj. You know, big ups to them. They're definitely doing something that this community needs. Yeah. So I encourage you guys to definitely make sure you guys tune into their station, reach out to them, show them some love. Yeah. Thank you to all of our audience that was sending me questions, inboxing me, Instagramming me, sharing and liking everything. Thank you to you all. And as we talking about events, emergency, nou gon emergency announcement pou nou lage. So as you guys know, January 9th is the Hot World Radio anniversary party. Anniversaire. And originally, our location was going to be City Limits. But here's the thing. We know that Boston loves to party. Talk about We know that if it's an anniversary party, we gotta end a little later than 1. Okay. So just for you guys, Okay. special, special, special treat, we decided to switch the location. Oh. So right now, it's gonna be at Club Mora Biza. Am I saying that right? Club Mora Ibiza. Okay. Wait. And not only is it gonna be till 2 o'clock, we added something different. Wait, food. We got a second room. So what's in that second room, you might say? We got two floors. Yes. The first floor, of course, you know, we're gonna have Alan Carver there. We got Vilks from Identity. We got Lexo that'll be in the building. Lexo. We got music by our Hot World Radio family Music by Hot and World DJ Radio. Mayut. Mayut. And then room two, we got something special for you. We have Clever Kid that will be performing. Clever. We got DJ Junior Rodigan, DJ Anaconda, and DJ Big Smoker. So you guys don't know what's about to go down January 9th. I'm just telling you, it's definitely worth more than $20, but we keeping it, you know, $20 Yo. after the holidays for you guys to get there. Ann ba bagay la byen. That night, it's not about Hot World Radio making money. Se pa afè de radyo a, pa nou pral fè profit, bagay sa yo. Nah. Right now, it's about selebrasyon k ap fèt la pou anivèsè radyo a. So, it's all about people being able to come through, al enjoy nou, have a good time. You know what I'm saying? Two floors. Two floors. And guess what? You just never know. There's just like surprises coming in. 20 goud sèlman. That's it. 20 goud, wi. There's surprises. Epi, tande, pa vin an reta, non? Non, si nou vin an reta, unfortunately, we have capacity. Vin an reta. You guys will not get in. Pa bliye sa isi nou ye, vin an reta. So, with that being said, we keep adding surprises, you know, and, you know, our goal is to make sure you guys come out, have a good time. If you need tickets, if you need anything, make sure you give me a call, send me a text, 857-615-3991, and we will get your ticket to you in advance. Menm si w get ticket, make sure you get there early, because you want to make sure you're comfortable, you get your drinks in, and you just have a really, really good time, you know? And then, who knows? There might be some giveaways. Who knows? You know? Because I heard there's a rumor that there's a hotel giveaway. You know, and I'm looking at the certificate right now. Who knows? And I'm thinking, dag, should we save this for January 9th? Who knows? Or should we save this for the Pou Emergency Konpa? No. W ap fout Emergency Konpa nan otèl? No! Lord of mercy. Ou fout Emergency Konpa nan otèl, epi Final Touch la, ap gon after party, wi. You know what? Let me just tell you. All I can Speaker ap debake. Listen, se sa sèlman m ka di nou. Depi nou rive 9 janvye nan Moro Biza Club la, Dream Lounge la, konprann sa. You guys, this night's not gonna end early. 2 o'clock. Apre sa, ka gen after. So, you know, you gotta be in the building, you know. N ap fè bagay yo byen. M tande Alan Cavé pa dòmi. Tankou yon dyab. Li pa dòmi vrèman, man. Alan pa dòmi vre, non. Sa misye di l vle fè after bagay sa. Pa re dòmi, non. So be careful. Again, tickets are $20. It's Club Morabeza. Am I saying it right? I don't know. Morabeza, Dream Lounge, Dream Brockton, Lounge. Mass. Vini, come wear your best dress. Come looking right. Looking Paske, ou wè, medam, bon m pale avè nou, medam. Ou konnen, ap gen, ou konnen Alan Cavé ap la, ap gen bèl, bèl moun nan building nan, so fò nou vin byen abiye, fò tèt nou byen penyen. DJ Final Touch deja di konsa, premye 10 dam ki pa nan pòt la, l ap achte drink pou yo. Men li di sa. So, fò nou vin la. Men, the deal is, for you to get your free drinks, you gotta be there before 10. So, E pa before 9? 9 o'clock. Tonnè. 9, 10 o'clock. Now, fò se med, ou konnen, but Final Touch, m son medam, ou konnen fò nou prepare, nou konnen lè nou soti, fò tèt nou byen penyen, fò nou met tout bagay. So, you know, we're gonna give them till 10 o'clock. And the first 10, only the first 10, The first 10. drinks are on Final Touch. Paske se konsa l vibe. Hey, tande. Wè, jodi a m rele w non, Final Touch. Ou tande? Paske w ap bay drinks yo. Yes, rele Final Touch. Demen ou tounen back to DJ No Clue. Al mete Final Touch nan sa fout kache nèt. Whatever, whatever. Yes, so, yes. We got a lot in store, so make sure you guys stay in. Again, make sure New Year's Eve, FC Promotions doing the New Year's Eve bash at Island Pride. Doors open at 9 p.m. until music by Rodney, Anaconda, DJ Rosie B, and DJ Warlock. So make sure y'all definitely go ahead and head out to that. Tickets again are only $20. $20. At Island Pride, okay? Ok, epi 9 janvye pou nou konn kote pou nou branche. Apre nou fin fè tout Christmas shopping nou, mete yon ti 20 dola la, rele m, vin pran tikè w. Epi that's it. Bay nimewo pou tikè, Annie. Bay nimewo pou tikè. 857-615-3991. Send me a text, send me your location, and your ticket is there. Oubyen 617-290-5434. 617 290 54 34. Epi voye tèks la, ou ka voye yon tèks oubyen ou ka rele, lè w rele di emergency! Epi Touch la ap lage yon tikè nan bouda w. You know what I'm saying? Oh shoot. That's what's up. That's what's up. That's what's up. So next week we have special guests. One of the special guests that will be joining in with us is our very own Vilks that will be in the building from Identity. He'll be in the building. He'll be telling it all. So nenpòt kesyon nou gen, nou te mèt kòmanse voye Facebook la kounye a. I have a nice little notepad in my phone. M prepare tout kesyon. Nenpòt kesyon nou bezwen, nou pa tande, nou bezwen konn kote l ye. Definitely, definitely, definitely get them ready. Send them to me. I'll be posting shortly after this show. So Vilks from Identity, who also will be in the building January 9th, will be on air next week. And you don't want to miss it because we're going out with a bang next week. Also next week, we will be giving away tickets to our callers for the show. So, si w di konsa, ou bezwen fè tèt ou yon kado Christmas, ou bezwen fè tèt ou yon kado, branche sou radyo a, lò m ap ba w nimewo telefòn nan depi kounye a, ou te mèt ekri l sou telefòn nan lòt semèn, n ap fè yon little contest. Yes. Epi moun ki rele a, tikè a la pou ou te mèt n ap mennen l ba ou. Konbyen tikè n ap bay? 617? De tikè? N ap bay de tikè lòt semèn. De grenn tikè. N ap bay de tikè lòt semèn. Lòt semèn, so But you know, prepare nou. Who knows? You might be in a generous mood. Maybe we'll give out more. But we never know. You gotta tune in, 617-863-2322. Save that number in your phone because next week you're gonna have to call in to get that ticket. Annie Love is going crazy, wi. I'm going crazy? Crazy, wi, pitit. Go crazy. Bon, anvan n ale though, big ups, big ups to the entire Hot World Radio family. Thank you for always tuning in. Make sure you guys check each and every week. We have stuff going on. Monday through Friday, you got Vic Smoker traffic blocking from 5 to 7. You got DJ Marky B doing the Island Fire Wednesday through Saturday. 10 to 12. We also, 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 also have What's Hot? What's Hot? Wednesday nights from 8 to 10 p.m. with DJ Plus and A-List Kim. Big ups to them. We also have the Firestarter Show. Firestarter, we waiting on you, homie. DJ Firestarter. DJ Firestarter, the Firestarter Show Thursday night at 8 p.m. We also, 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 also cannot forget the CEO, the Tonton Makout, the KAA, m pa di CEO, the Tonton Makout, DJ J Rock, who's on from 10 to 12 p.m. Monday through Thursday, Hot World Radio Buzz. Buzz it up. And on Sundays from 3 to 5 with Disco and Funk. And of course, you can't forget, you can't forget the Doctor of Love. Ou konnen m pa mention non jodi a. Doctor Love, Prince Noble. I didn't forget about you, honey. Ou konnen, sa t rive, Final Touch, m kite twa gwo gason antre la. So m chita nan yon chanm, yon pakèt bèl nèg. M ap pran ti love, m oblije quiet jodi a. So Prince Noble, I'm sorry. I'll see you Sunday, 6 p.m. on Can You Relate? Ladies and gentlemen, if y'all haven't had a chance to tune into Can You Relate? Relationship Matters. We get down in there. We talk serious. We talk about issues, and we also give you tips on how to make it through. So, because we are here for you. So, big ups, Dr. Love, aka Prince Noble. Epi, pou tout fanatik yo k ap branche a, nou gon special, special, yon bagay n ap fè pou nou. So, sa m ap di nou se branche. Oh! Epi m poko ka di sa. Ou bliye samdi a 3 zè, wi. Wi, so samdi, 3 zè pou 4 è, DJ Final Touch la, l ap lage yon workout session. Yes. Ou konn ki sa k rive, man? Gen de lè m bliye sa, but I always have to show him love because he definitely, definitely gives a nice little workout session. Thank you. From 3 to 4 p.m. I appreciate sa anpil. I appreciate sa anpil. Epi tout moun ki te branche yo, you know, find me on Facebook, Annie Pelissier, Instagram, Annie Up 320. Let me know your feedback from the show. If you want to come through, holla at us. We show love to everybody. Everybody, man. And then make sure you guys stay locked in. Everybody Okay? love. I love everybody. Everybody You love everybody, love? Everybody love Annie Love. Yes, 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 yes. So, big ups, big ups, big ups, big ups, big ups. Big ups. Okay. Annie. Yes. Bon, before we get off the air, Yes. ou la la, paske Peye bill lan pou n ale. N ap lage yon ti reklam real quick. Epi nou pral end track e show a avèk yon ti Identity. Paske, ba di ke nou gon afè de Vilks k ap pale la. Yes. Wi, se lòt semèn? Lòt semèn. Lòt semèn. Lòt semèn. So, For now, we like to say good night to everyone. Good night. E nou apresye tout moun ki t ap koute show a aswè a la, ou konprann? Big up Emergency Konpa, AKA Emergency Touch. What's up? Big up tèt nou, ou konprann? Ou byen chagren la. Konnen yo pa konnen. Wè, m pa ka pale byen, non, kounye a la. Ou chagren la. Ou konprann? M te gon team, m te gon team dèyè m la. Ou resi te gon team. M te gon team dèyè m nan. But ou konn yon bagay? Ani pa t menm ka pale. Ou konn poukisa? Paske m konnen si m te kanpe m te pale vrèman, ou konnen. Men m pa t ap fè w, m oblije kite w pran yon ti love jodi a. Ou kite m pran love la. M kite w. M ba w pèmisyon. Wi, ou bay pèmisyon. Ou konprann paske se mwen k queen nan, se mwen k boss la. Ou konprann sa? Annie Love. Yes. Thank you very much. So I let you have it. Paske I needed that. Yes, I let you have it. Ou konprann? Paske m te kòmanse pèdi. E paske chak semèn Annie Love e abize l abize mesye. Oh, men konnen pa konnen sa n fè mwen aswè la. Yo pot bwason. Ou pa sonje chan? Alan Cavé ekri yon chan pou mwen. Ou konprann? Annie Love, ou sonje track la? Wè, ou tande? Alan Cavé ekri chan pou li. Kote chan pa m? Klasik vini, yo pote ti flare pou li. Yo, wi, Annie Love se classic girl. E classic girl pa m. Ou konprann? Pa gen love pou Final Touch. But Emergency Konpa, yo konprann sitiyasyon Touch la, yo vini, yo bay Touch la love. So from this point on, Emergency Konpa avèk Final Touch, we are one. Ok? We are one. On that note, we are out of here. Out of here. See you next week. Live and direct. Konpa Extreme, www.hotworldradio. And if you got an ad, make sure you hit me up, 857-615-3991. We will promote your ad. Holla. Ladies and gentlemen, Hot World Radio and Team Amway presents Saturday, January 9th, 2016, the Hot World Radio Anniversary Bash. Anniversary Bash. Featuring live on stage, the king of Konpa Love, Alan Cavé. M ap chache kijan pou m eksplike w touman. Vilks from Identity. And Boston's own Lexo. It's all going down at 326 North Main Street at City Limits. Advance tickets are only $20. Showtime is 9 p.m. It's all being hosted by Prince Noble. Music by Hot World Radio DJs. For more info, call 617-290-5434 or 857-615-3991. Saturday, January 9th, 2016, Hot World Radio Anniversary Bash, the first big bash of the year. On Thursday, December the 31st, New Year's Eve, get yourself ready for the ultimate New Year's Eve event. SC Promotion presents the countdown to 2016. That's right, ladies and gentlemen, it's the ultimate New Year's Eve bash inside of Island Pride, 986 Blue Hill Avenue in Dorchester. Admission only $20 before midnight. It's all about music by DJ Warlock, Anaconda, Ghetto Hype, and DJ Rose B. It's the ultimate New Year's Eve countdown to 2016. It's all about all roads lead down to Island Pride in style and fashion. Doors open up at 9. We party until. Pictures provided by Trickstar and Island Vibe. So that's right, ladies and gentlemen, get yourself ready. New Year's Eve, it's the ultimate countdown to 2016. This is a FC promotion. Feel good, feel good. It's a brand new one, y'all. Everybody say, let's go. Yo, se Roberto Martino, chèf revolisyon, Vice 2K a k ap di w, w ap tande Annie Love, Annie Love, avèk Final Touch, Final Touch, Touch, nan Hot, hot, World, World, World Radio. Well, well, hot. Bay move, bay move, move, konpa. Leve men nou, leve men nou, leve men nou. Leve, leve, listen. Jazz, oh, toujou la, nou pap janm pa la. Identity. getting my cash on. Never, never, never thought I'd be singing this sad song. I was too busy getting my cash on. Like a heart with no home. I'm on the road with no directions. No gas and no phone. Thinking of all my insurrections. I never took you serious. I just took it all for granted. Day by day. Never was I curious. Never wonder if you leave or stay. Ke m ap lache. Kounya m wè verite. Broken hearted. Since the love went away. Fòs mwen kò mwen nan mwen. Ak tout sa k anndan mwen. I'm missing you. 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 You, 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 you. Ke m ap lache. Kounya m wè verite. Broken hearted. Since the love went away. Fòs mwen kò mwen nan mwen. Ak tout sa k anndan mwen. I'm missing you. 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 You, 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 you. Now I'm here all alone. All alone and I'm reflecting on the things I did wrong. And now I learned my lesson. I never took you serious. I just took it all for granted. Day by day. Never was I curious. Never wonder if you leave or stay. Ke m ap lache. Kounya m wè verite. Broken hearted. Since the love went away. Fòs mwen kò mwen nan mwen. Ak tout sa k anndan mwen. I'm missing you. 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 You, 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 you. Never, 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 never thought I'd be singing this sad song. I was too busy getting my cash on. Kounya kè m tonbe nan pèn, pèsekisyon. Ou bloke tout venn mwen yo pa jwenn sikilasyon. M ap nwaye nan chagren, je m chaje ak dlo. Chak swa m imajine cheve w k ape koule sou do m. Kò m nan studio a, men cheri nanm mwen bò kote w. Espri m pa vle ban m souf, menm lè m nan rèv l ape reve w. Mwen pa bezwen yon lòt, we need to get in touch. What's your 20 cheri, so I can come and scoop you up. I miss my best friend, doulè sa twòp pou mwen. Wè sa w a fè, manmi bon fèt, fè sispann plenyen. G, G, G Beats. Ke m ap lache. Kounya m wè verite. Broken hearted. Since the love went away. Fòs mwen kò mwen nan mwen. Nan mwen. Ak tout sa k anndan mwen. I'm missing you. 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 You, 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 you. Never thought I'd be singing this sad song. Identity. I was too busy getting my cash.